Oiseau de feu. Nul ne peut le contraindre pour lui donner la vie. Mais rien ne peut l'éteindre, sinon l'eau de l'oubli. Nou retounen, nou retounen pou dezyèm pati emisyon an. N ap raple w, jodi an se dimanch 23 janvye 2022. W ap swiv emisyon Konnen Ayiti sou antèn Radyo Chèv Entènasyonal. Ebyen, nimewo ke w kapab rele pou patisipe ladan l, se 347 485 92 66, 9 29 2 90 64 44. Se de nimewo sa yo w kapab konpoze sou apèl WhatsApp pou w patisipe nan emisyon. Alò, n ap raple w sijè ke n ap debat jodi an, se ki enpak ki kapab genyen nan yon maryaj relijye ki pa anrejistre. Lè ou fè yon maryaj relijye li pa anrejistre, kisa li kapab koze kòm pwoblèm? E answit tou, nou t ap di w gen twa fason ke ou kapab fonde yon fwaye, ebyen, se atravè yon maryaj sivil, yon maryaj relijye, oubyen yon inyon lib, sa nou rele plasaj. Alò, se twa fason sa yo ke w kapab fonde yon fwaye. Ebyen, lè w fin fonde fwaye a, si ou te fonde l nan yon maryaj relijye, e maryaj sa a, li menm, li pa anrejistre, ebyen, ki pwoblèm ki kapab poze? Se pwen sa yo n ap debat jodi an nan emisyon Konnen Ayiti pou jodi dimanch 23 janvye 2022. Mais tu peux le donner. Je voudrais faire cette chanson pour faire chanter notre maison, pour faire chanter tout l'univers à l'unisson, avec l'amour pour diapason. Pour faire chanter tout l'univers à ma façon, je voudrais faire cette chanson avec mon cœur et mes frissons. Les plus beaux jours de nos saisons, les mots qu'on dit et qui se perdent à l'horizon, vers ceux qu'on aime et qui s'en vont. Pour ceux que j'aime et qui peut-être se perdront, je voudrais faire cette chanson. Wi, alò nou t ap di w, maryaj relijye a, ki sa l ye? Se yon maryaj kote ke w ale devan yon pè oubyen yon pastè, yon prèt vodou, ebyen ou selebre nan legliz, swa nan legliz pwotestan, legliz katolik, oubyen nan yon tanp vodou. Alò, se sa nou rele yon maryaj relijye ke ou envite lasosyete ki vin patisipe nan seremoni an, e nan youn nan tanp sa yo a, swa legliz advantis, swa legliz pwotestan, oubyen katolik, oubyen yon tanp vodou. E se la ou kapab selebre yon maryaj relijye. Ebyen, maryaj relijye a, li menm, lè ou selebre li, e si ou pa t ale devan ofisye eta sivil la, e avan menm ke w t al selebre maryaj la, ebyen, se moun ki selebre l pou ou a, se li ki genyen pou pote akt sa a, ke li menm li te redije, pou l te selebre maryaj ou a, pou l al devan ofisye eta sivil avè li, pou li kapab anrejistre li nan kaye ofis de leta sivil la. Kidonk, e si moun nan li menm ki selebre maryaj la, li pa ale nan ofis eta sivil la, ebyen, maryaj ou a li pa anrejistre. Ki pwoblèm li kapab poze lè l pa anrejistre a? E ou kapab fè timoun, epi nan ak de nesans timoun ou, ke ou mete anfan lejitim. E vwala kounye a la, maryaj ou a li pa anrejistre, kidonk ou pa gen yon dokiman ki di ke w marye. E pou pitit ou a li lejitime, e selon lalwa, fòk manman ak papa timoun nan yo marye. Si yo pa marye, ebyen, yo di timoun sa a se anfan natirèl. Ò, sepandan, timoun nan, li gen dwa fèt avan maryaj, men maryaj la vin lejitime timoun nan. E konsa tou, si ou se gason oubyen se fi, ou fè yon timoun andeyò de maryaj. Kidonk, ann di ou gen madanm ou, e avan w marye avèk madanm ou, ou te gen yon timoun ki te fèt deja. Oubyen avan w marye avèk mari w, ou te gen yon timoun ki te fèt deja. Men timoun sa a, pou lejitime li, fòk ak maryaj ke w pral fè avèk moun ke w pral marye a, nou de moun sa yo a, ebyen, fòk nou kapab transkri non timoun sa yo nan do ak maryaj ke nou pral fè a. Lè sa a, timoun sa yo, yo rekonèt ke yo fèt avan maryaj. Kidonk, yo gen dwa nan byen paran, byen manman ak papa yo posede. Men kounye a la, si ou pa pote non timoun sa yo nan ak maryaj ou a, ebyen, timoun sa yo, se kòmsi, bon, yo pitit ou, petèt ou te ba yo yon ak de nesans avan, men si ou vin fè byen avèk madanm ou oubyen ou vin fè byen avèk mari w, mari w gen dwa di l pa rekonèt timoun sa yo a, madanm ou gen dwa di l pa rekonèt timoun sa yo a. Men si yo pote sou ak maryaj oubyen ak sivil ke ou pote ou genyen an, ebyen lè sa a, y ap sa sètifye ke yo te la avan maryaj ou a, ebyen lè sa a, tout byen ke nou fè, yo kapab eritye li. E nou kwè se yon bagay ki trè enpòtan pou ou menm, pou konprann, e piske anpil fwa moun nan fè li fè byen, li fè timoun nan, epi l ap marye, se kòmsi l pa t gen timoun deja. Non. Fò w rekonèt ke w te gen timoun, oke? Timoun sa a, non li dwe figire sou akt ke w pral siyen an. Swa devan ofisye eta sivil, swa devan pè oubyen pastè kote ke w pral selebre maryaj ou a, swa relijye oubyen sivil. Ò, kounye a la, si sa pa fèt, e non timoun sa a, ke ou di ke w marye, li vin kòm yon timoun lejitim, anfan lejitim, ebyen, men ou menm kounye a la, maryaj ou a pa t anrejistre nan ofis eta sivil nan zòn kote ou ye a. Lè kounye a la w ale devan, w ale nan achiv, ou ta bezwen ak oubyen yon ekstrè de maryaj, e pa ak non, yon ekstrè de maryaj, w ale nan achiv, w al chèche l, ebyen, piske moun ki te selebre maryaj ou a, li pa t pote li devan ofisye eta sivil nan zòn kote ou ye a pou anrejistre l nan rejis li, ebyen, maryaj sa tou pa anrejistre. Si w pote l, lè ofisye a li menm li fin anrejistre l nan rejis li, l ap gen pou transfere rejis la nan ministè lajistis. Alò, nan ministè lajistis la, ou konnen kit ou te nan seksyon kominal, kit ou te nan komin, ebyen, nan depatman kote ou ye a, li genyen yon reprezantan ministè lajistis nan zòn nan. Kidonk, ou ka pote dokiman sa a nan ofis sa a. Kidonk, rejis la. Kidonk, se pa ou ki pral pote l non, se ofisye eta sivil la. Lè sa a, si ofisye eta sivil la li menm, si pa gen sèvis achiv nasyonal nan zòn kote ou ye a, ebyen, lè sa a li menm l ap gen pou transfere li nan ministè lajistis, e ministè lajistis li menm l ap gen pou transfere dosye a nan achiv nasyonal. De fason, lè ou bezwen yon ekstrè, ou ka al nan Achiv Nasyonal pou jwenn ekstrè maryaj ke ou menm ou te fè a. Men si ou pa fè li kounye a la, si sa pa fèt, ebyen lè sa ou ka di ou gen pwoblèm. Si nèg la li menm, li vle pete koken, li gen dwa di w maryaj ke l te fè a, li pa t anrejistre, li pa marye. Ou pa ka di l ke l marye paske ou pa gon akt. Le pli souvan, nèg yo jwe sou sa anpil. Lè yo avèk fi a, swa y ap rankontre pwoblèm avèk fi a, yo ta vle divòse, oubyen yo avèk fi a, yo pa vle rete avè l ankò, e yo ta vle kite l, premye sa y al fè, y al tcheke nan Achiv Nasyonal si yo jwenn ekstrè pou maryaj sa a. Si yo pa jwenn, yo di w maryaj sa a tou pa anrejistre, yo pa t marye. Alò mwen, m panse ke, nan sans sa a, medam yo viktim anpil nan bagay sa a, il faut que lè n ap marye relijye, fè maryaj relijye, fòk nou suiv tout trajektwa yo pou nou konnen èske efektivman maryaj nou an li anrejistre. Mwen, m panse sa enpòtan. Lòt pwoblèm ki genyen nan bagay sa ankò, anpil moun konfonn acte de mariage avèk contrat de mariage. E nou di w ankò, ak maryaj la, se kay ofisye eta sivil ke w redije li, e yo ba w yon ak ki sètifye ke ou marye sivil. Ok? E, men kontra de maryaj la, se pa ofisye eta sivil la ki redije l, se yon, lè w ap fè kontra de maryaj, se envantè byen ke w fè, ke w posede, sa w posede, ebyen, si ou vle bay moun nan dwa sou yo, moun w ap marye avè l la, kit ou te fi ou gason, ou ba l dwa sou yo. Si w pa vle ba l dwa sou yo, ebyen ou di, ou fè yon envantè, ou di tout byen sa yo ke m posede a, moun sa a pa eritye ladan l, piske mwen te gen byen sa yo avan ke m marye avèk moun sa a. Lè sa a, moun nan pa ka jwi byen sa yo. Men si kounye a la ou pa gen kontra a, e lè ou fè kontra a, e pa fè kontra a kòmsi ou gade l pou kò w, ke w pa fè moun nan konnen, oke, byen ke w genyen yo, li pa gen dwa sou yo. Oubyen ou ka ba l dwa an pati nan yo, ke w pa ba l tout dwa, ou pa ba l plen dwa sou yo. Fòk moun nan konnen. San kwa moun nan ap panse ke ou te gen 10 machin, li ka rantre nan garaj la, li pran nenpòt machin, li sòti. Paske li fin marye ansanm avè w. Li vin jwenn ou avèk kay ou, li panse ke li ka fè sa l vle lakay ou. Non. Ou te gen kay la avan w marye avèk moun nan, kidonk, fòk ou gen yon ak notarye ki di kay sa a ou te genyen l avan ou te marye avèk moun sa a. Ou te gen 20 machin, fò w genyen yon ak notarye ki di ou gen 20 machin. Ou gen 10 ekta de tè, fò w gen yon dokiman ki di ke ou te gen 10 ekta de tè avan ke ou te marye avèk moun sa a. Se si ou vle bay moun nan dwa sou yo. Si w pa vle, ou gen dwa pa ba li. Piske moun sa a pa konnen kòman ou te fè byen sa yo. Byen ke w vin fè avèk moun nan, nou fè, nou travay, nou fè ansanm, lè sa a nou tou de plen dwa nan yo. Men, byen ke ou te jwenn li avèk li, ou pa gen dwa ladan l, selon lalwa. Alò, m panse ke diferans ant ekstrè de maryaj, ant ak maryaj avèk kontra de maryaj la, fòk nou etabli li byen. Nou menm k ap gen pou n marye, e si nou genyen de byen ke n posede avan nou marye, ebyen, lè sa a fò n deklare li. Men se pa devan yon notè ke n ap deklare l. Wi, nou gon lòt oditè sou liy nan, n ap pran li. E n ap di bonswa, oditris, ki kote w ap tande nou? Bon, se Madam Bernadin, ou retounen. Mèsi, mèsi, prezidan. Bonswa, E tout oditè yo, kòm nou te di deja, bonswa avèk tout moun k ap tande nou aktyèlman. Nou menm, nou se Madam Bernardet, chaje de misyon de chèf nan rapatriye, nan zòn Wout 9, blòk du Vivier. Ok. Alò, se la n ap tande w aprèmidi an. Ok. Wi, alò, e nou pwofite, eskize, e salye tout moun k ap tande nou nan Vilaj Rapatriye, tout fanmi, zanmi, chèf nan Vilaj Rapatriye. Alò, nou di bonswa avèk tout moun, tout zanmi, chèf anndan Vilaj Rapatriye. Mèsi. Dakò, dakò, mèsi. E jodi an, sijè ke n ap bat, n ap debat jodi an, se ki enpak ki kapab genyen si jamè ke ou fè yon maryaj relijye e maryaj sa a pa anrejistre. E se sijè sa n ap debat, epi nou te fè diferans antre yon acte de mariage e yon contrat de mariage. Ki diferans ki gen antre de dokiman sa yo a? Yon acte mariage e yon contrat de mariage. Alò, kisa ou menm ou kapab di nan kad sijè sa ke n ap debat jodi a? Ok, mèsi prezidan. Byen ke nou ap pwofite di se yon emisyon ke nou renmen anpil, Konnen Ayiti, e nou salye dirèkteman radyo RSI, ki Radyo Chèf Entènasyonal, k ap koute nou dans le monde entier. Alò, nou di, sijè a, se ki enpak ki genyen avèk yon moun ki marye relijye, e answit, li pa rive jwenn yon jistifikasyon achiv ki di ke l te marye. Sa vle di li pa ka jwenn ak sa anrejistre nan achiv. Egzakteman. Alò, avan tou, avan w kontinye, n ap di tou, nan entwodiksyon nou an, nou t ap di ke gen twa fason yon moun ou kapab fonde yon fwaye. Se 1, pa yon maryaj sivil, 2, pa yon maryaj relijye, e 3, pa yon inyon lib oubyen plasaj. Se twa fason sa yo ke yon moun ou kapab fonde yon fwaye. Alò, nan ka maryaj relijye a, si ou fè yon maryaj relijye, epi lè w al nan achiv nasyonal, maryaj sa pa an, ou jwenn, ou pa ka jwenn ekstrè dachiv pou li, ebyen se ki enpak li kapab pote? Ok. Bon, alò, etan done ke inyon an, li fèt dirèkteman pa youn nan sa ke ou di yo, swa ou plase, swa ou marye sivil, swa ou marye nan legliz. Egzakteman. Alò, piske se inyon, depi ke mwen legalize inyon mwen, mwen dwe toujou gen yon papye ki jistifye ke m te ini tèl lè. Egzakteman. Paske se yon ak legal. Egzak. Ok, si toutfwa ke mwen fin fè ak sa, kote ke zanmi konnen ki reprezante sosyete pou mwen, kote ke fanmi konnen de bò kote yo, sa vle di ni bò mesye a, ni bò madanm nan, sa vle di mwen fè yon ak ki sosyetab. Ok. E si m fè yon ak sosyetab, se pou Leta rekonèt ak sa, kèlkeswa kote m pase, pou m gen yon jistifikasyon. Egzakteman. Si mwen fin poze ak sa, kote ke m te asire m tout bagay te ok, mwen ta rive ale nan achiv, mwen pa jwenn li anrejistre, se de ka ki posib. Ok. Premye ka, se ke mwen te marye avèk moun nan. Hello? Waw, nou gon ti pwoblèm entènèt. Yon ti pwoblèm entènèt ki poze avèk madam Bernardin. Li toujou sou liy lan. Mwen te panse tout bagay te ok. Alo? Repons ke m ap tann. Alo, madam Bernardin? Ou la, prezidan? Wi, mwen la, te gen yon ti koupi. E mwen pa t fin byen tande dènye sa ou te di yo. Ok, mwen di ke si pa egzanp mwen fè ak lan relijye, sa vle di legliz fè l pou mwen, gen de bagay ki gen dwa fè mwen pa ka jwenn yon pyès jistifikatif pou m di m te marye. Ok. Swa ke tout moun te konstate maryaj la te fèt e ke tout bagay te ok, men te gon enkonvenyan kanmenm nan maryaj la ki te pèmèt papye sa pa t rive. Entènèt la ban nou ti pwoblèm. Alo? Dezyèm bagay, wi, mwen wè entènèt la bay pwoblèm, mwen deplase. Ok, ok, trè byen sa. E kote m ye la, èske w byen tande m? Ale la, ou mèt ale la, plizoumwen la. Alo? Alo? Wi, mwen la, ou mèt kontinye. Wi, mwen la, wi. Ok. Dezyèm ka a, sa ka rive, maryaj la fèt nan legliz, men sosyete sivil la oubyen eta sivil la pa rekonèt maryaj sa. Paske pou maryaj la posib legliz, fòk ak sivil la drese avan. Ok. E se ak sivil la ki pral pèmèt Leta konnen l epi li rive nan achiv pou jwenn yon papye ki jistifye ke mwen te marye tèl dat, nan tèl legliz, tèl kote. Paske fò ak sivil la drese avan. Ak sivil la se yon papye ke Leta bay ki jistifye, yon papye ki ekri, ki jistifye tout sa ke w te fè nan jou an. Ok. Alò, fè yon ti tann mwen, Madanm Bernadin. La, mwen dakò avèk apwòch ou a, men gon ti nyans. Nyans lan, ann di pa egzanp, si w ap fè lè de seremoni, byen, ou fè sivil la, ou fè relijye a, lè sa a, w ap fin fè sivil la dabò, epi lè w fini, ou pral fè relijye a. Men gen moun tou ki fè relijye a, lè yo fini, y al fè sivil la. Men kounye a la, ou la, Madanm Bernadin? M ap tande, wi. Ok. Men kounye a la, genyen de legliz, sitou nan legliz pwotestan, pastè yo pran plezi, yo di, ok, moun nan, li legliz, li nan peche, li pa marye, li nan peche, ok, yo pral marye moun sa a. Epi, yo marye moun nan. Men gen anpil pami yo tou, pami pastè yo, ki genyen kontak avèk ofis eta sivil yo. E lè kounye a la, yo menm yo fin fè maryaj la, ebyen, pwosè vèbal yo drese a, yo menm, y ale devan ofisye eta sivil la, e ofisye eta sivil la redije yon ak, li ba yo, e li anrejistre maryaj la nan rejis yo. Men si kounye a pastè a li menm, li pa rekonèt, oubyen li pa gen yon lisans oubyen yon diplòm ki otorize l pou l selebre maryaj, li ka fin fè maryaj la nan legliz lan, epi l pa janm al devan ofisye eta sivil la. Li pa ka anrejistre li. La, wi. A se moman la, moun nan p ap ka jwenn yon ekstrè nan achiv. Egzakteman. Paske se eta sivil la ki pou anrejistre l dabò, dabò, epi pou l voye l nan achiv. Egzakteman. Alò, eta sivil la li menm, li pa voye l dirèkteman nan achiv nasyonal, li transfere dosye a, rejis la, nan ministè lajistis, e ministè lajistis li menm, li transfere l nan achiv nasyonal. Nan achiv nasyonal, wi, se sa. Wi. Alò, wi, ou mèt kontinye. Kounye a, etan done ke fwaye a gentan fòme, Ok. Anpil byen gentan reyalize antre de moun yo. Ok. Timoun gentan fèt. Sa ka rive gen yon bagay ke yo bezwen regle. Ok. O nivo entènasyonal ou di mwens o nivo nasyonal. Ok. Yo mande yo yon prèv ki jistifye yo te marye vrèman. Egzakteman. Kounye a la, se prèv sa ki pral posib pou yo. Egzakteman. E lè yo rive, yo pa jwenn prèv sa. Kounye a, enpak ki genyen, se ke gon pakèt pwosedi ki antre nan dosye sa pou yo arive anrejistre maryaj sa. Egzakteman. Lè sa a, yo dwe gen yon avoka ki pou pèmèt ke yo te jwenn yon tras swa nan legliz yo te marye a. Ok. Ki swa bò kote pastè a. Le pli souvan bò kote prèt yo, li pa osi menm jan. Egzakteman. Ke pastè yo. Ke pastè yo. Paske Bò kote prèv yo, yo gen yon elijibilite ki di yo ka marye moun. Egzakteman. Men gen de pastè, jan w di an, ki pa otorize pou fè maryaj sa. Si yo pa gen lisans, yo gen dwa pa ka fè l. Egzak. Men nou rete nan ka de pastè yo le pli souvan ki kapab rive nan ka sa. Ok. Men fò avoka a kapab retrase yon pwosè vèbal de seremoni sa a. Pwosè vèbal dosye an, epi pou yo voye yon jijman anndan achiv ki pou pèmèt ke achiv anrejistre maryaj sa. Egzakteman. Fò yo fè yon jijman. Wi, se lè sa yo pral fè l pa jijman. Pa jijman. Egzakteman. Lè sa a, fòk moun nan non sèlman li ale nan lye kote maryaj la te selebre a, fòk li jwenn pastè ki te selebre maryaj la. E si l pa ta jwenn pastè a, ann di pastè a ta mouri kèlkonk, oubyen l ta vwayaje, men fòk rejis legliz lan, anndan rejis la, ou ka jwenn pwosè vèbal jounen sa a ki te selebre maryaj la. Wi, menm jan ou te kapab batize nan yon legliz epi w al chèche yon sètifika ki di w te batize. Ou te batize, egzakteman. Lè sa a, kounye a la, moun sa a, avèk sa ke l jwenn nan, li kapab fè swivi atravè avoka li, e li gen dwa, maryaj la gen dwa rive nan ofis eta sivil la tou, epi la li bloke, piske ou konnen gen anpil eta sivil ki nan seksyon kominal ki trè elwanye. Dèfwa, rejis yo konn pèdi. Dèfwa, ofis eta sivil la konn boule. La ou pa ka jwenn dosye. La ankò se jijman. Men pou fè jijman, fò ou jwenn yon tras depi nan legliz kote ou te batize a. Wi, gen ti pwoblèm entènèt toujou. E, wi. Depi ke ou pa ka retra. Wi, ou mèt kontinye. Wi, alò, Madanm Bernadette t ap di, depi ou pa ka retrase pwosè vèbal jounen sa a ke w te selebre maryaj la, e lè sa a, l ap difisil pou fè jijman an. E nou kwè ke se tout pwoblèm sa yo ki egziste. Alo? Ok. Wi. Wi, wi, mwen la, wi. Ok. Nou t ap fè diferans, nou t ap fè diferans ant maryaj, ant ak maryaj lan avèk kontra de maryaj lan. Ok. E se diferans sa ki pral poze deba a lavni nan fwaye an, si tout maryaj sa te fèt lan, li pa anrejistre. Paske nan kontra maryaj lan avèk ak maryaj la, se de ak diferan. Egzakteman. Nan kontra maryaj la, se yon obligasyon yo fè de moun ki gen pou marye yo, Ok. pou y al kote yon notè, pou notè la ba yo de konsèy ki di yo men sa ki anndan maryaj la. Ok. Sa vle di, kontra. Kontra maryaj. Ok. Ki di, ki fèt pa yon notè, e notè la li menm, li gen pou l konseye yo, men kisa ki anndan sa nou pral fè an. Ok. Si tankou pa egzanp nou ta fin marye, ta gen pwoblèm, men kisa k ap tann nou, si gen yon pwoblèm de divòs, men kòman li ka ye, etsetera, epi yo fè kontra sa. Ok. Men ak maryaj la, se yon ak ki la, ki jistifye pa ofisye eta sivil lan, ki di ou te marye tèl lè, e ki ekri, tankou yon bagay ki nwa sur blanc, tankou m ta di w, yon prèv jistifikatif, yon dokiman fòmèl. Administratif, yon dokiman fòmèl, yon dokiman legal ke Leta ba ou. E dokiman sa, apa de eta sivil la pou delivre w li, fò w ale nan DGI, pou w al achte yon papye ki tenbre. Yon tenb. Ki di, alo? Wi, ou mèt kontinye. Fò w al achte yon papye ki tenbre. ba w otorizasyon pou yo drese ak sa pou ou ki di ou marye tèl lè. Egzakteman. Nan tèl legliz, tèl kote, e tout enfòmasyon yo, yo dwe ekri. Kidonk, ou pral transkri ak ou an. Ou pral transkri l. E l pa dwe transkri pa nenpòt ki, se pa yon moun ki fè pati de katye jiridik la, ki se eta sivil la. Egzakteman. Se yon ofisye. Se yon ofisye. Alo? Wi. Wi. Nou la, wi, prezidan. Nou la, wi. Wi, ou ka kontinye. Alò, nan konsèy ke notè la kapab drese avèk epou sa, yon fiti epou a. Alo? Wi, mwen la, mwen la, ou ka kontinye. Alo? Alo? Wi, nan konsèy notè la kapab bay fiti epou a, li kapab konseye yo dwa ke yo genyen ak devwa ke yo genyen nan maryaj sa ke yo pral fè ansanm nan. Ok. Alò, nou t ap pote yon ti presizyon tou nan kesyon kontra de maryaj la. E anpil fwa, moun yo al fè kontra de maryaj la, yo pa ale e sitou pou y al jwenn notè la kòm yon konseye. Yo ale pou yo al redije yon ak, oubyen m ta di, fè yon bilan de byen ke yo posede avan maryaj la, si yo posede byen, pou yo konnen èske y ap bay youn lòt dwa sou byen sa yo. Sou byen sa yo, ɛhɛ. Pa egzanp, ann di ou te marye avèk yon moun ki te swa marye deja, oubyen ki pa t marye men ki gen byen, ke ou menm ou pa t patisipe nan fè byen sa yo. Men kounye a, moun nan pral marye ansanm avèk ou, se si l vle ba w dwa sou byen sa yo. Si l pa vle, li gen dwa pa ba w dwa sou yo. Li gen dwa pa ba ou. Men kounye a la, pou pa eritye nan yo, fòk se kontra maryaj la ki pral di ke men ki kantite byen ke ou genyen aprè evalyasyon, e si w ap ba l dwa an pati nan yo, ou ba l dwa an pati, si w p ap ba l menm, ou pa ba li menm, e lè sa moun nan konnen ke byen sa yo l pa gen dwa sou yo. Se sa, m pral rive pou m di w ke lè notè la li menm, li chita a moun yo, menm lòske de moun yo ta konnen sa yo vin fè, se devwa notè la pou l mete yo chita pou l di yo, men ki dwa, men ki devwa nou genyen, men ki règ de lotorite parantal ke w pral obsève nan kontra sa, e answit, men ki òd legal ke nou genyen nan eritaj. Egzakteman. Ou konprann? Donk, se la nou di notè la gen pou l konseye yo. Egzakteman, pou l di yo egzakteman kisa kontra a ye pou yo, men kisa l reprezante, ni o nivo de paran, ni o nivo de eritye, de eritaj. Answit, men ki dwa nou genyen lè nou fè l, men ki devwa nou genyen lè nou fè l. Egzakteman, egzakteman. Bon, mwen m panse ke se sa, piske si dokiman sa a li pa redije, petèt chak moun ap konnen yo gen dwa, plen dwa, si m ta rele l konsa, plen dwa, sou byen ke moun nan te deja fè, ke ou pa t konnen kòman l te fè l. Kòman l te fè l, paske le pli souvan, maryaj yo konn dèyè maryaj enterè. Egzakteman. Moun nan ni bò kote gason, ni bò kote fi a, lè de kote. Yo konn gon zye egzakteman de eritaj ki genyen, epi yo di si m marye a fi sa, afè m ap bon. Si m marye a mesye sa, afè m ap bon. Alò yo fikse zye yo vè lenterè dabò, avan menm ke yo ini amou lan. Egzakteman. Sa k fè, Leta li menm nan konstitisyon pa l de maryaj, li etabli dè règ e dè prensip ki pou pa mete yon divizyon egzajere nan fanmi, nan de fanmi sa yo, ki pou pèmèt ke lè maryaj la fin fèt pou de granmoun yo konnen men sa yo te di avan menm ke yo te marye. Egzakteman. E sa konn menm aji sou pitit ki genyen, swa ki fèt avan maryaj, ki pitit ki vin apre. Egzakteman. Se kontra a li menm ki pou pote eklèsisman sou tout bagay sa yo a. Sou tout sa ki genyen. Egzakteman. Bon. Alò, pou nou, Wi, ou mèt kontinye. Wi. Alò, pou nou menm, lòske yon sijè drese de fason sa, li vin eklere manm nou yo, li vin fòme yo davantaj. Si gen de moun ki potko marye, ki anvi marye, yo gen yon ti vizyon de emisyon sa ki pèmèt ke yo konnen nan kisa y ap antre. Egzakteman. Pou kisa y ap marye e kòman yo dwe marye. Kòman yo dwe marye. Kòman yo dwe marye. Alò, sa ka rive, mesye a te gen pitit deja, madanm nan te gen pitit deja, epi inyon an fèt kanmenm. Li fèt kanmenm. Men sepandan, gen de faz inyon an pral fèt, depandaman de laj timoun yo te gen deja, yo oblije enkli yo nan kontra de maryaj la. Egzakteman. On fason pou grandèt sa yo kapab konnen de moun sa yo dwe kontinye fè vi yo, men pou otan, men sa yo di pandan yo pral ini, pandan yo te la deja. Egzakteman. Donk, legalman, timoun ki gen laj avanse, ki deja majè yo, yo ta sipoze okouran de ak de maryaj. Egzakteman, egzakteman. Non sèlman okouran yo menm, non sèlman yo dwe okouran, men tou, e ofisye eta sivil k ap redije ak maryaj la, li konn pote non timoun sa yo a nan do ak maryaj la. Nan do ak maryaj la. Egzakteman. Sa, se lè, kounye a la, ou vin tou antre e pwosesis de ak lan, De ak la. Paske nou pral di w pou nou fè diferans de de papye sa yo, paske se de fèy papye, men se de fèy papye ki tenbre e ki vo lapèn. E se de dokiman enpòtan. Se de dokiman enpòtan. Imedyatman fèy papye a te gen de enfòmasyon legal sou li, li vin pa rele papye, li vin rele dokiman. Egzakteman. E dokiman sa, li trè trè enpòtan, ni avan le mariage, ni aprè le mariage, fòk de dokiman sa yo sekirize d'une façon précieuse. Egzakteman, egzakteman. Ok. Mentnan, si pou nou ta fè diferans antre ak de maryaj e kontra de maryaj, nou pral di ak maryaj la, se yon eta sivil ki fè l aprè le maryaj. Sa vle di, lè maryaj la fin selebre, yo drese ak la pou yo di men nan ki legliz, men ki kote, men ki pè, men ki pastè, men ki dat, men ki lè ke maryaj sa te fèt, men a ki moun, men ki paran, etsetera. Alò, dokiman sa a, li kapab, nou di li kapab lè de tou, li gen dwa redije aprè le maryaj, tou kòm tou li gen dwa redije avan le maryaj. Avan le maryaj, si Si l ap fè lè de alafwa. Avan le maryaj, se si li te anrejistre pa eta sivil avan le maryaj. Egzakteman. Aprè le maryaj, si se yon maryaj relijye, se pastè a oubyen prèt la ki pral anrejistre l pa ak jiridik la. Pa, wi, Egzakteman. Ya, ya. Ok. Donk, mwen panse ke oditè ki nan RSI, mwen panse ke oditè chèf ap byen apresye sijè sa pou jodi an, pa rapò avèk tout angajman ke yo kapab gen o nivo legal de maryaj e de kontra de maryaj. Wi, sa li valab pou ni moun ki marye deja men ki pa t konnen e tout enfòmasyon sa yo, ki pa t gen tout enfòmasyon sa yo, ni moun tou ki gen pou rantre nan lyen maryaj, ki dwe konnen enfòmasyon sa yo avan yo rantre. Enfòmasyon sa yo. Alò, lòske maryaj la anrejistre nan achiv, ou pral gen yon dosye ki rele extrait des archives. Extrait des archives. Nan extrait des archives lan, fòk moun yo tou, lè yo al chèche ak sa, lè yo al chèche dosye sa, fòk yo byen enfòme de tout enfòmasyon ke achiv mete pou yo, pou yo ka pa gen yon ak nan men yo ki yon fo ak. Egzakteman. Premyèman, li ka anrejistre nan achiv, epi li pa valab pou yo paske non yo pa t byen ekri. Egzakteman. Dat yo te mete a e pa t dat la ki te marye an vre. Mwa yo te mete a e pa t mwa. Sa vle di jan l anrejistre a, li kapab gen erè. La. Si se erè, alo? Wi, ou mèt kontinye. Si se erè, à ce moment-là ou jistifye gen erè nan ak la, w ap pral retounen nan achiv, ou kòmsi ou bay doleyans erè lan, y ap repran ak la nan men w, y ap mande w fotokopi yon papye ak de nesans ou ki di, ak de nesans ki di ke men laj ou, men mwa, kòman non ekri. Men kòman non ekri, y ap mande w ak de nesans mari w tou, epi à ce moment là y ap korije l pou ou. Men si se nan o nivo jidisyè erè lan te fèt, kote ke yo pa t byen pran san yo pou yo te anrejistre swa non, swa non mari w, swa dat, swa mwa, ou pral toujou pase pa sa ki rele jijman an, pou yo kapab drese yon nouvo ekstrè pou ou ki di tout verite ke w te bezwen an. E lè sa w ap bezwen yon avoka. W ap bezwen yon avoka ki pou fè jijman, pou fè pwosesis sa yo pou ou. Pou fè pwosesis la, epi y ap mande w yon bon ti kòb. Alò, ou wè pwoblèm nou. Nou, pwoblèm nou grav. E sesi, pou nou pa egzajere nan sijè nou, nou gen de moun ki trè mechan de bò kote pa nou, pou nou pa site non ayisyen, ki fè an sòt ke nou toujou gen yon lajan n ap bay sou kote pou nou kapab jwenn yon bon papye. E nou konn bay anpil lajan, nou pa janm reyisi ka jwenn yon bon papye. Bon, e si m ta ouvè yon ti parantèz nan sa w di, alò se yon ti parantèz. Yon parantèz, nou pa p egzajere sijè a. Yeah. Alò, anpil fwa, nan menm ofisye, ofis eta sivil yo, dèfwa sa se konn pwoblèm grefye a. E ann di ou rele Milène Bernardin Poli. Ok. Epi moun nan, nan ak de nesans ou, Bernardin an ekri yon jan. Ay, sa paran w te ba ou a. Kounye a la, nan ak moun nan ap redije a, e grefye a chwazi ekri l jan l vle. Nan lide l di l. Li pa menm gade ak ou an. Jan li menm lide l di l ekri l la, li ekri l konsa. Epi vwala men pwoblèm. Se sa nou rele mechanste de bò kote pa nou. Egzakteman. Se mechanste paske ou gen yon pyès ki jistifye non moun nan, si w pa ka konnen òtograf egzak la, se pou verifye pyès la. Fò w verifye pyès la. Lè sa w ap asire w ke w byen ekri bagay moun nan. Egzakteman. Men lòske ou fè l vagman, ou konnen konsekans ki pral sou tèt moun nan aprè sa w fin fè a. Aprè sa, ya, egzakteman. Ou fè l pa mechanste, de fason pou moun nan toujou gen yon kòb l ap peye. L ap peye. Bon. Ou fè l pa mechanste. E mwen m panse aprè midi a, emisyon an te trè, trè enteresan. Li trè enstriktif tou. Mèsi. E nou kwè ke jan w sot mande an, e te gen lòt oditè ki te sou liy lan tou, ki t ap mande pou patisipasyon manm yo nan emisyon yo, yo trè enpòtan. E piske gen anpil bagay, anpil sijè ke n ap debat ki kapab sèvi yo. E nou toujou di tou, nan CHÈV, CHÈV se yon òganizasyon ki vle fè ladiferans a tou pwennvi, piske ou pa ka di ou se yon gwoup òganize, epi ou pa gen sa n rele seyans de fòmasyon. De fòmasyon. Lakay. E sesi, si w òganize, gen de bagay yon moun ki pa o nivo òganizasyon ap rive, li pa sipoze rive nan yon manm ki deja afilye nan òganizasyon. Egzakteman, egzakteman. E m panse ke se enpòtans emisyon sa yo, lè nou fè yo jisteman pou pèmèt manm yo menm yo patisipe, e pa gen pèsòn moun ki fin konnen, nou youn ap aprann de lòt. Youn ap aprann de lòt. Egzakteman, egzakteman. Bon, si w ap plase yon dènye mo, kisa l ap ye? Bon, si m ap plase yon dènye mo, n ap di mèsi avèk tout moun ki t ap tande nou. E answit, n ap di moun yo, li trè enpòtan pou yo enfòme e fòme avan menm ke yo pran yon desizyon e parèy. Yon desizyon de maryaj, se pa yon desizyon aleje ke l ye. Se yon desizyon ou menm avèk fiti marye a, e fiti mari oubyen fiti fiyanse oubyen fiti madanm ou dwe pran ansanm. E lè nou fin pran desizyon sa ansanm, nou ap alète paran nou. E lè paran nou fin mete mo pa l, nou dwe pran lajistis akonpaye nou. E sesi, n ap gen de bòn vwa, e maryaj la ap dire plis, e nou tou de ap konnen nan kisa ke nou ye. Nou pa pral antre nan yon bagay ke nou pa konnen, epi apre sa pou nou di si nou te konnen e konsa l ye, nou pa t ap antre ladan l. Paske nou plase pou nou ini nou kanmenm. Ke l fi, ke l gason, nou dwe ini. Men nou pa dwe ini fi a fi, e mwen di sa, mwen pa choke pèsòn ki ta chwazi ini de fi, e m pa choke pèsòn ki ta chwazi ini de gason. Men daprè Labib, inyon an li fèt pa yon sèks mal e yon sèks femèl. Femèl, egzakteman. Dakò. Alò, nou di mèsi avèk ou menm, prezidan e direktè radyo RSI, ki te fè nou pa de emisyon sa a e ki te pèmèt ke nou menm nou jwenn posibilite pou nou plase mo pa nou. Nou di w yon gran mèsi pou flatri sa a ke ou fè, ke Radyo RSI fè nou a chak fwa emisyon an posib. Mèsi a tout moun, orevwa e bòn fen daprèmidi. Dakò, mèsi a ou menm tou, Madanm Bernadin, sa fè yon gran plezi pou w te patisipe nan emisyon avèk nou aprè midi an. E nou kwè ke chak moun ki pral tande emisyon sa a kapab jwenn jisteman pou ede yo avanse nan kad sa y ap chèche pou ogmante konesans yo di pwennvi entelektyèl. Mèsi ankò, sa fè yon gran plezi. Ok, mèsi prezidan, a la pwochèn. Dakò, babay. Babay. Donne-moi ta main. Tu es l'unique fille avec qui je serai comblé. Nou te gen avèk nou Madanm Bernadin, depi Pòtoprens, Ayiti, ki t ap patisipe avèk nou nan emisyon an. E nou di l mèsi pou patisipasyon li. E nou di tout moun mèsi ki te patisipe avèk nou nan emisyon an. Nou te gen Madanm Magalie Succès, ki se trezoryè òganizasyon an, ki te patisipe avèk nou. E nan mikwo a, se Ignace Jean Baptiste ki li menm ap sèvi ou. E gen Clivenson Jean Baptiste ki li menm fè manèv teknik yo. Alò, nou di ankò, emisyon an rive nan fen li. Nou remèsye tout moun, tout moun ki pral tande emisyon sa a, e ou menm w a fè kòmantè w. Alò, yon pwochèn emisyon, se pou dimanch si Dye vle, pou yon lòt emisyon similè Konnen Ayiti. Mèsi tout moun, babay.